konn si e granmoun yo ye. Manbo! Wi. Mesye sa a se papa m li ye. Li rele Paul. Chak swa li kenbe m, li fè bagay avè m. Mwen te vin pase vakans ansanm avè l, mwen te soti Pòtoprens. Kouman l rele Paul la? Se yon bèf m wè ap lonje men sou li an wi. Non, se yon moun li ye, e pa bèf li ye. Ou mèt wè l la, se yon bèf, se yon moun li ye, e pa bèf li ye. Kòman w te vin? Kote w te soti w vin pase vakans avè l lan? Pòtoprens. Kiyès ki mennen w la? Yon tonton m. Kot tonton w lan? Men li. An, mesye sa? Wi. Ou kwè e li ki fè w sa? Wi, li menm ki fè m sa. Mesye, sa nou wè l di a, se sa l ye. Bagay serye w ap pale, manbo. Si l pa t fè sa, l pa t ap la jodi a. Kòmsi w rale misye vin jouke l la? Wi. Gen mesye, lè yo fè pitit yo, yo pa konn si se pitit yo l ye. Wi. Se sa k fè jounen jodi a l la. Lè yo fè pitit yo, se kabrit manje kabrit, bèf manje bèf. Gade de tenten mesye, pou yon nèg gen kouraj sa l fè pitit li sa. Wi jodi a l la l la nèt. Mezanmi! Gade tenten! Gade zonbi anndan mesye! Wi, lò yo granmoun yo pa konn si e granmoun yo ye. Manbo! Wi. L ap tiye w wi! Pran nou kad la bon wi, pran nou kad la bon wi. Woy! Zonbi ap tiye w manbo! Woy! Jodi sa pou zonbi sa ap tiye youn nan nou. Cheri vin chache kondisyon w. Kote tonton w nan? Tonton m nan deyò a. Rele tonton w nan. Tonton! M la, m la. Ti cheri, ou pa fè moun abi. Moun nan fè w abi, ou fè l abi. E jodi a, n ap ba w kondisyon pou w ale. Se papa w ki mete w kote l ye a. Badjikan pran kondisyon ti dam nan bay ti dam nan pou l ale. Pou tonton ale. Mezanmi, alon papa mechan mesye. Men kondisyon an. Badjikan dezipe valiz la ba yo pou yo wè kòb la. Mesye. Ah! Men kondisyon yo. Cheri men kondisyon. Men kòb sa a. Pran l pou ale ansanm avèk tonton w. Lè nou rive lakay nou, n a rele m pou m di nou kijan pou nou manyen kòb la. Rive pa manyen l non. Wi manbo. Rele m pou nou di m. Men dakò manbo. Donk n ap resevwa kòb nou, nou pral avè l. Alò nou pa konnen, ou konnen gen pwoblèm sou wout la. M pa konn si w ap voye nou ale konsa avèk lajan, nou pa ta renmen pou yo ta kapab swiv nou, ou konnen. Si se konsa, pran valiz la al tann mwen nan lòt chanm nan. Men oke. Enben, bèlfi nou soti, alò paske yo ban bwa ba nou kondisyon egal dèman. Aprè tiye moun manbo, kisa w fè bò isit la? Gason nou pa tiye moun bò isit la. Nou fè tout lòt kondisyon yon manbo ka fè. Ki kondisyon w fè ankò? Monchè, bò isit la, nou pa fè bòlèt chak jou. M wè jèn gason avèk jèn fanm fin kraze rezo a avèk bagay bòlèt sa. Wè la, s on bòlèt n ap prepare la. Sa yo? Wi. Nou menm nou pa fè bòlèt chak jou bò isi a. Men kòman, lè yon moun ap vin lakay ou, vin nan yon bòlèt, kisa pou l fè manbo? Moun nan ap rele m nan telefòn, l ap pale avè m, epi l ap vini, m ap fè bòlèt li pou li. Ki nimewo telefòn ou manbo? Nimewo lakou a se plis 509 55 22 80 52. Ok. Men jan m wè yo se Badjikan k bay telefòn nan. Gen lè telefòn yo nan men Badjikan l ye? Nan men gason Badjikan telefòn nan ye. Ok, ok. Ki lè w konn gen bòlèt bò isit manbo? Zanmi m nou gen bòlèt chak 17 nan lakou pa bò isit la. An chak 17? Chak 17. Sa vle di 17 k ap vin la w ap gen bòlèt? N ap gen bòlèt zanmi. Sa vle di si yon moun vle patisipe vin nan bòlèt sa a, l ap rele w? Wi, l ap rele m, l ap kontakte m pou l patisipe nan bòlèt la. Anben, reba l nimewo an menn. Nimewo lakou a mwen di nou mezanmi pa bliye. On sèl nimewo genyen ki se plis 509 55 22 80 52. Moun aletranje yo, si n ap ekri mwen mete plis 509 devan n pou nimewo a kapab moute. Epi tout moun ki pa ka peye kay, ki pa ka peye bil yo, rele lakou a. 17 pou 17 la, pase ap gen afè nan lakou a. Bò isit la nou fè sakrifis. Lajan pou lajan nou bay bòlèt. Bò isi a. Si yon fanm bezwen mare yon nèg nou fè l. Gason bezwen mare fanm nan nou fè l tou. Kòman mesye sa fè vin la timoun nan? Bon son moun m te fè yon travay pou li, ki rete bò lakay li, ki refere l nan lakou bò isit la. Se avèk ti gason sa w travay manman? Wi, gason sa se Badjikan.